Sa di sa yo te rele emisyon zonbi. Emisyon zonbi, jisteman. W ap fè emisyon an, w ap pale, w ap bagay, epi nèg yo dèyè vit la ap monitore w. Y ap monitore w, y ap tande w. Avan yo ban m otorizasyon mikwo a. Sa pou n di lè sa tou, Philippe, se ke nan moman sa yo, m si ke ou pase ladan l tou. Si w pa pale franse, ou pa pale nan radyo. Ah non, sa se klè. Ah non, ah non. Sa se klè, sa se klè. Si w pa pale franse, ou pa ka pale nan radyo. Non, men se de emisyon. Se 95 pousan franse. Wi, 95 pousan. 95 pousan franse. Donk, apre Radyo Nasyonal, m pral nan Enèji FM, m kwè. Enèji FM, wi. Enèji. E lè sa, se Philippe Belot ki te direktè Enèji FM. Sonje. E, men nan blag konsa, m woule, m pase radyo, wi. Apre Enèji, m al nan Planèt Kreyòl. Avèk Carl Henry. Avèk Carl Henry. Fò mwen di Carl Henry ki demokratize afè radyo a. Yeah, definitivman. Carl Henry, li te bon, li bon kote, li pa t bon lòt kote. E se Carl Henry ki te kòmanse ba moun pale, de moun ki pa gen okenn rapò avèk kesyon fòmasyon, e li fè dè emisyon tèt chaje, donk, brèf. Men se Carl Henry ki ba nou libète tou. Se Carl Henry ki fin ba nou libète tou. Yeah. Yon libète Carl Henry bay, paske Carl Henry pa t soupeye tou. Wi, wi. Donk Carl Henry ba w latitid, li di w al chèche sponsor. Trè byen. Epi men radyo. Men radyo. Radyo, yeah. Sa vle di, ou pa t gen yon lojik. Se Carl Henry ki vin avèk emisyon DJ. Wi, se klè. Wi, lè DJ Fanfan, donk se te. Se Carl Henry. Se te Carl Henry, yeah, wi. Apre sa, m vin travèse lan, m kite Planèt Kreyòl, m al nan Radyo Solidarite. Solidarite, wi. E se la, wi. Wi, ou pase plis tan. Yeah, yeah, m pase plis tan lan. Avèk Even Jean ki te la. Yeah. E pi, apre sa, m vin fè yon tan darè. E pi, m pral retounen an 2006 nan Radyo Galaxy. Trè byen. Bon, m poze w kesyon, Philippe. Ou te nan pwodiksyon Mizik an nou, Joubert, de moun ki t ap fè plak, bagay konsa. Se menm jan jodi a, mwen, gen de moun k ap poze m kesyon, mwen poze tèt mwen kesyon tou. Si m te rete sèlman animatè de mizik, kòman m t ap ye jodi a? Mentnan, m ap poze w kesyon an. Ann di w te rete sèlman nan fil sa a, nan chan sa a, savwa w ap pwodui mizik, ou gen mizik a nou, kòman l t ap ye jodi a bro? Paske, anfèt, les choses ont changé. Bon, se si. Premye bagay ki pral tiye sa, se teknoloji a. Yeah. Biznis mizik la, mwen menm, pou mwen, li te ekstrèmeman rantab. Wi, wi, a lepòk, wi. Sa vle di epòk ke m gen magazen CD mwen. Wi, wi, wi. E epòk kon nèg ap fè mizik an foli tou. Non, men ann di ke ou te dwe rete, anfèt, ou te bay. Si m te rete animatè de radyo esansyèlman, m pa t ap kapab, se sa m di w. Paske m pa kite mizik a nou pa chwa. M kite mizik a nou paske ou rive yon kote, teknoloji a, li siplante n. Sa vle di, CD a vin pa alamòd ankò. Wi, pa gen plak ankò. Otomatikman, pa gen plak ankò, ou vin pa gen rezondèt. E se sa k rive de gran magazen CD tankou Fnac, tankou Archambault, e yo tout fè fayit. Se menm jan, si w vle, avèk Blockbuster isi, kòmsi nan lwe videyo. Tu vois, donk, non, men se de gwo pèt. Pa egzanp, mwen menm lakay mwen, Louko, jiska moman ou nou pran, e m pa egzajere, fò m gen plis ke 50 000 dola machandiz, wi, Kanapevè. Ok. Machandiz CD ki ret lan men. CD ki ret lan men w, yeah. Èske w konprann? Sa vle di ke m gen dè milye de CD. Se pa gen okenn jan ou kapab eksplwate sa, wi. Bon, m konn eseye eksplwate li, m konn lage yo lan likidasyon, m ap vann grenn CD 1 dola. Jan de bagay sa yo, sa se petèt lè konsèvatè. Paske li klè ke jodi a la, si yon moun pa konprann, bon son an, ou p ap jwenn li lan MP3. Non, CD li ye. Lan CD li ye. E menm avan CD a, bon son an se vinil. Wi, vinil la, wi. Èske w konprann? E li ki gen bon son an. Ou konprann? Donk la, Philippe, sa vle di ke nou pase yon tan de gaspiyaj, wi, nan mizik ayisyèn nan. Non, se evidan. Anfèt, nan peyi a menm. Se evidan. Paske tout pwodiksyon sa yo la, jodi a la, e ke avèk nouvèl teknoloji a la, nou pa ka, pa egzanp, yon nèg tankou Fred Paul jodi a, mwen menm ap mande m, m pa konnen. Non, Fred Paul ap viv de dwa dotè. Akote de lòt aktivite l gen. Paske avantaj nèg sa yo te genyen lan sans sa, e atis ayisyen yo gen yon nivo de konesans petèt ke yo pa t genyen. Yo pa t genyen, trè byen. Donk, majorite plak peryòd sa yo, nèg yo vann yo a tout dwa dotè. Wè, wè. Èske w konprann? E lè sa, se de plak, se de 10 000 dola, wi. Ah non, se klè. 10 000 dola alepòk nan mizik ayisyèn, non djaz di. Non, se pa menm 10 000 dola. Gen de dil pou albòm. Pa egzanp, gen yon gwoup ki pral pete plafon. E w ap pèmèt mwen pa site non l, kòm se pou bay nèg yo rann piblik. Trè byen. Ki pral gen yon mizik ki pral petèt youn nan pi gwo hit ane 80 yo. Men ki dil nèg yo te fè avèk pwodiktè a? Se yon ti dèlko pwodiktè a te ba yo avèk yon jwe batri. Yon ti dèlko avèk yon jwe batri. Avèk yon jwe batri. Èske w konprann? Donk gen de nèg la, w ap byen sezi, ke w wè ke gen dwa se yon sèl nèg ki gen pratikman Tout koleksyon Koupe Kloure a. Tout dwa dotè Koupe Kloure a. Donk gen de nèg k ap fè gwo kòb. K ap fè gwo kòb, ya. E gen de nèg tou ki, si w vle, ki pwofite de teknoloji a kounye a la, epi ki rekipere yon seri de èv, epi k ap rantabilize yo. Èske w konprann? Se yon tan de gaspiyaj. Se yon tan de gaspiyaj. Mentnan, m pa konnen mwen menm, kòm m ap eseye retounen, fòk mwen di w ke pandan ke mwen bò isi an, mwen eseye kanmenm kreye yon fenèt, ok, avèk Konpa Trafik, avèk One Lekip, men se yon fwa oubyen de fwa pa semèn. Se jis pou m kapab rete konekte avèk atis yo. Men m ap eseye konprann tou kisa anfèt nou ka pote anplis. Men mentnan jodi a la, Philippe, yon nèg ki sa w di, kisa yon moun ka pote anplis pou lèzatis? Kisa yon moun ka pote anplis? Bon, mwen, m ap goumen anpil. Dayè, m sot ba w egzanp toutalè la, alò, avèk aplikasyon an. E se ke jodi a, nou gen yon teknoloji ki ale nèt. Mentnan, nou menm ki se de travayè kiltirèl, nou menm ki se de sitwayen, anfèt, m ka di de moun angaje pou n fè pwomosyon, anfèt, de atis yo, pwomosyon tèt pa nou. E byen ke atis yo, pou mwen menm, gen yon nivo de konpreyansyon yo pa konnen, yo pa genyen vrèman. Ok, de moun ki pratikman, donk, k ap fè biznis la pou yo. Mentnan, jodi a, anfèt, nan refleksyon pa w, sa l ta dwe ye? Bon, nan refleksyon pa m, Louko, premye bagay pou nou konprann, se ke metye n ap fè a, li vin parèt mwen enpòtan. Yeah. Jounen jodi a. Depi toujou, hein? Ah wè. Li vin parèt mwen enpòtan. M p ap di depi toujou, paske talè a la, lè n t ap pale, m t ap di w sa, m di w de nèg tankou w, de nèg tankou BS, se des faiseurs de roi. Non, nou goumen pou n enpoze tèt pa nou. Wi, wi. Oubyen si w remonte lan Félix tou. Wi, byen si. Sa vle di diskou Félix, nèg sa, li te detèminan pou mizik la. Se vre, se vre. E èske w sonje efò ke yon nèg te fè lontan pou gen aksè a yon grenn mizik? Oh. Lè yon albòm soti? Anpil efò. Ebyen, sa te kreye de lyen antre piblik la avèk atis yo. Trè byen. Paske lontan lè Depi soti yon albòm David, pa egzanp, yon nèg ki bezwen tande albòm David la, ou gen de chwa. Ou al branche yon animatè kèlkonk, dizè, inè. Trè byen, trè byen. W ap tande mizik la pa brid. W ap priye pou animatè a pa pale sou mizik la. Pa pale sou li, pou w ka gentan anrejistre l ou menm. Pou w ka anrejistre l sou kasèt TDK. Se vre, se vre. Ok? Se vre. Sa vle di, depi animatè a pale, li nève w. Li nève w, se vre. Ou konprann? Paske w bezwen gen mizik la, bagay. Kounye a, lòt chwa ke w genyen, se desann lavil la. Swa al nan Trackmaster. Trackmaster. Wi, wi. Ou pral peye pou yon kasèt TDK oubyen yon kasèt Maxwell 25 goud. Wi. Prato. Prato. Wi, Prato. Ou pral fè. Misye toujou la. Wi, m konnen. Ou pral fè anrejistre mizik la pou ou. Wi. Èske w konprann sa m vle di w la? Wi. Lè fèt Nwèl, lè yo bay yon moun yon albòm vinil, se youn nan pi bèl kado Nwèl ki te gen alepòk. Sa vle di te gen yon demach, si w vle, de rechèch e de sakrifis ke piblik la te fè pou l gen aksè a yon grenn mizik. Jodi a, avèk mizik yo ki disponib sou tout telefòn, se pa etonan, si w vle, ke gon lyen ki pa egziste antre piblik la avèk mizik la. Paske yo jwenn li avèk yon fasilite. Relasyon santimantal la, li pa genyen l. Pase lontan, lè yon nèg gon kasèt, ou reyisi gon David Dipi sou li. Ok? Epi kasèt sa vomi, jan yo konn di a. Vomi. Kasèt la vomi.